Mezanmi, mwen di nou mèsi deja, moun ki deja abòne yo. Pa bliye, si w poko abòne, abòne avèk paj la pou ka abòne a chanèl la pou ka ankouraje nou pote bon enfòmasyon, fè bon rechèch, pote pou ou. Mwen pote yon bon ti konsèy pou ou nan fen videyo a. Gade l jiska lafen pou nou wè kisa l. Mezanmi, prezidan Etazini an di, prezidan Trump, li di li pral fèmen rezo sosyo yo paske rezo sosyo yo pwopaje mesaj yo twòp. Se a, mwen panse sa k fè prezidan an pran desizyon sa, se aprè yon tweet ke l te fin fè sou Twitter, epi Twitter mete yon siy anba l. Gen yon siy lè moun nan tweete, Twitter mete anba l, sa vle di moun nan se manti l ap bay. So, prezidan an te di Twitter pou l retire sa l mete anba l la, paske tweet li te fè a, se tweet sou yon dam ki mouri, epi mesye a demanti l, epi mesye a di Twitter pou l retire tweet prezidan an. So, Twitter pa t retire tweet la, men li mete yon bagay anba l ki vle di ke se manti l ap bay, li ap fè usurpateur de titre. Se kòmsi dosye a pa pou li epi li pran ka a an chaj. So, Trump anonse l pral fèmen rezo sosyo yo, men m pa kwè sa ap fasil jan prezidan an di l la, mezanmi. An nou rete branche sou Infomag pou nou ka gen enfòmasyon yo. Ann kontinye avèk lòt enfòmasyon yo. Gwo pwen k ap fè aktyalite a, se Venezuela bat twazyèm bato gaz yo rive, Etazini depase 100 000 mò, epi 30 depòte, Normil Rameau, tout lòt aktyalite nou pral devlope pou ou. Mezanmi, Normil Rameau, DG lapolis la, li pran kowonaviris, ebyen anpil bandi kontan, yo panse yo pral fè fèt. Ebyen, mezanmi, nou konnen ankò ke anpil moun te gentan pran nan kowonaviris, DG Télé Guinée an gen kowonaviris, kowonaviris antre nan palè, Kiskeya kounye la atake nan kowonaviris. Mezanmi pa bliye, nou ka ap di se yon ti fyèv epoutan se kowonaviris. Lòt aktyalite, Etazini depase 100 000 mò, se 102 000 mò ki gentan genyen, tandike prezidan Etazini an, li ap lwanje tèt li, li di te ka gen plis moun ki mouri, te ka gen nenpòt milyon, te ka gen nenpòt 500 000 moun ki mouri, si li pa t fèmen peyi a ak Lachin byen bonè, li di sa se pa yon defèt pou li, paske si se te yon lòt gouvènman, te ka gen plis moun ki mouri. Lòt enfòmasyon nou genyen, gen 2 bato gaz ki rive Venezuela ke Iran t ap voye ba yo a, ebyen 2 bato gaz rive mezanmi, ebyen chak bato yo genyen 1 500 000 baril ladan yo mezanmi. E Venezuela pa janm sispann prepare misil, yo pa janm sispann eseye, y ap gade fè esèy tout zam yo genyen oka ou ta gen yon bonbademan, oka ou ta gen yon peyi ki atake, tankou nou konnen ènmi li se Oncle Sam, ebyen yo ap prepare tout misil yo. Ebyen malgre tout sa k ap pase Etazini, malgre tout sa k ap pase nan mond lan, Etazini pa sispann fè peyi Dayiti trèt, e peyi Dayiti itil peyi sa anpil, sitou pou gouvènman sa nou genyen Ayiti an, ki se yon gouvènman ti tèt ba devan peyi Etazini. Yo pa janm sispann depòte moun malgre kowonaviris la, yo ap depòte moun pil pa pil, yo depòte. Yo te depòte 189, annapre yo depòte yon pati ankò, kounye la yo voye 30 lòt moun vini malgre pwoblèm yo konnen ki genyen, yo pa sispann depòte moun, sa vle di moun yo pa vle moun nan peyi yo ankò. Ebyen mezanmi, pa bliye, nou kapab wè ke yon moun ki fin gen kowonaviris epi li avèg oubyen li pa wè byen. Paske daprè sa premye minis British lan di, Grand Bretay, li Boris Johnson, li di li potko janm pote linèt nan vi li, men nou konnen li te gen kowonaviris, li di aprè li fin retwouve l, rekouvre l de kowonaviris la, li wè li pa wè, li santi li pa wè byen jan vizyon l te ye a, vizyon l twouble, li santi ke se kowonaviris ki fè vizyon l twouble. Ebyen mezanmi, nou pran prekosyon, nou menm pran prekosyon avèk tèt nou, pran prekosyon avèk vi nou, paske bagay la se pa yon bagay senp, se pa yon bagay ki politik, menm lè l ta politik, se lavi nou. Gade ki jan ka yo ap monte an Ayiti. Lè w konnen se yon ti fyèv, se pa, ban m di nou yon ti pawòl. Aprann sa byen. Kowonaviris se pa sèlman fyèv, se pa sèlman tous, se pa sèlman grip li vini. Moun ki yo rele moun ki san sentom yo, ki pa prezante sentom fasil lan, ou ka santi yon kò fatig, ou fatige, yon kò lage, ou santi se dòmi ou ta dòmi sèlman, ebyen se kowonaviris ki fè sa. Li gen dwa pa ba w fyèv, li gen dwa pa ba w tous, men li prezante siy sa yo, konnen se kowonaviris. Paske yon pakèt moun ap mouri Ayiti, yo di se yon ti fyèv li te gen, ebyen bagay la se pa yon ti fyèv. Se nan dosye ti fyèv, ti grip sa ki fè Brezil tonbe nan sa l ye jodi a, li pye pou pye dèyè Etazini, se pa 2000 y ap antere moun chak jou. Bagay la pa yon jwèt mezanmi, pran vi nou oserye, pran lavi nou oserye, lè yo ba nou yon konsèy, aplike li. Se te enfòmasyon sa yo m te pote pou nou, ebyen pa bliye abòne si w potko abòne, babay, a la pwochèn. Mèsi.